Pèp mwen an, si mwen te prezidan peyi a, oswa premye minis peyi a, mwen pa t ap rete chita ap gade Ayiti ap soufri. Mwen t ap pran responsabilite mwen. Mwen t ap di: Nou bezwen timoun yo tounen lekòl. San pè. Nou bezwen manman yo dòmi. San pè. Nou bezwen machann yo travay. San pè. Nou bezwen chofè yo sikile. San pè. Nou bezwen Nò ak Sid konekte ak Pòtoprens ankò. San pè. Epi mwen t ap pale ak tout moun ki nan gang, ak tout moun ki gen zam nan men yo, mwen t ap di avèk respè, men avèk fèmte, nou gen 24 èdtan. 24 èdtan pou depoze tout zam. Chwazi lavi, chwazi lapè. 24 èdtan, depoze zam. Chwazi Ayiti. Chwazi Ayiti. Depoze zam ou, rann tèt ou san vyolans. Chwazi lavi. Chwazi lapè. Chwazi Ayiti. Paske se zam yo ki pèmèt gang yo kidnape, fè pè, bloke wout. Mete fanmi deyò lakay yo. Epi kenbe pèp la otaj. Men objektif la se pa vanjans. Objektif la se pa plis san. Objektif la se retire zam nan lari. Epi retounen lavi nan lari Ayiti. Apre 24 èdtan, Leta dwe pran responsabilite li. Se Leta ki dwe dirije. Se lapolis ak otorite legal yo ki dwe pwoteje popilasyon an. Se pa pou pèp la pran zam nan men li pou fè vanjans. Nou bezwen kouraj, men nou bezwen disiplin. Nou bezwen fòs, men nou bezwen lalwa. Nou bezwen jistis. Nou sonje Vètyè. Nou sonje kouraj zansèt nou yo. Men batay jodi a, se pa pou selebre lanmò. Batay jodi a, se pou lavi. Se pou timoun yo. Se pou fanmi yo. Se pou Ayiti. 24 èdtan pou depoze tout zam. Chwazi lavi, chwazi lapè. 24 èdtan pou depoze tout zam. Chwazi Ayiti. Chwazi Ayiti. E si ou se yon jèn ki vle soti nan gang, Ayiti dwe ba ou yon lòt chemen. Nou vle retire zam nan men timoun yo, epi mete liv nan men yo. Edikasyon. Fòmasyon. Travay. Yon chans pou rekòmanse. Men si ou fè gwo krim, kidnaping, asasina, vyolans grav, lajistis dwe fè travay li. Depoze zam pa vle di nou bliye viktim yo. Lapè ak jistis dwe mache ansanm. E gen yon lòt kesyon nou pa ka inyore. Si nou retire zam jodi a, kijan nou anpeche lòt zam antre demen? Kote zam yo soti? Ki moun ki finanse yo? Kijan nou fèmen pòt la? Paske Ayiti pa sèlman bezwen retire zam ki nan lari jodi a. Nou bezwen anpeche zam demen yo rive an Ayiti. E frè ak sè nou yo nan dyaspora. Moun ki vle retounen. Ede yo rekòmanse. Yo pa sèlman pote valiz. Yo pote eksperyans. Yo pote konesans. Yo pote metye. Yo pote rèv. Yo kapab ede kreye travay, louvri biznis. Epi rebati Ayiti. Se poutèt sa mwen mande. Kijan pou n retire zam nan lari? Kijan pou n sove jèn yo? Kijan pou n reprann epi rebati Ayiti? Men pwopozisyon mwen. 4 èdtan pou depoze tout zam. Men mwen pa pretann mwen gen tout repons yo. Ayisyen lakay. Ayisyen nan dyaspora. Jèn. Granmoun. Lidè. Pwofesyonèl. Zanmi Ayiti atravè lemonn. Ki solisyon pa nou? Ann mete lide yo sou tab la. Pa ak rayisman, pa ak vanjans, men ak kouraj, ak respè, ak jistis, ak inite. Mwen vle wè timoun yo tounen lekòl. Mwen vle wè machann yo tounen nan lari. Mwen vle wè fanmi yo retounen lakay yo. Mwen vle wè Nò ak Sid konekte ankò ak Pòtoprens. Mwen vle wè dyaspora a retounen san pè nan peyi Ayiti. Mwen vle wè Ayisyen leve drapo yo sou yon peyi an pè. 24 èdtan pou depoze tout zam. Chwazi lavi. Chwazi lapè. 24 èdtan pou depoze tout zam. Chwazi Ayiti. Chwazi Ayiti. Paske viktwa se pa kantite moun nou kraze. Viktwa se kantite lavi nou sove. Viktwa se lè zam yo pa kenbe pèp la an otaj ankò. Viktwa se lè Ayiti reprann lavi li. Se pou nou chwazi lavi. Se pou nou chwazi lapè. Se pou nou chwazi Ayiti. Paske chak vilaj gen yon chantè. Chak fanmi gen yon istwa. Chak kriyatè merite pou moun tande li. Pataje kado ou ak lemonn. Tim, tim. Dot live.